konn fimen l tankou senp jan m vin fimen l isi an la, m te konn fimen l avèk wòch la. Ou konprann sa m di w la? Wòch la, ak kisa yo fè wòch la, ou pa konnen? Kokayin nan, fè yon ti grenn bagay konsa yo vann li. Epi ou fin, ou mete bòz lan, ou woule l nan bagay la kòmsi ki rele hojita. Ou mete l ladan, epi ou kraze wòch lan, ou mete l, epi ou woule l. Premye eksperyans mwen menm, m ap di w kòmsi, m di w sa sot kòmsi lakay mwen. Tankou dak jan papa m te konn ye a manman m, bagay sa yo, m sonnen kòmsi m panse anpil. Ou konprann? M te vin jwenn tankou gen nèg bò lakay mwen ki kòmanse konn fimen, teke ti sigarèt, bagay sa yo. Konn gen nèg bò lakay mwen ki rele Zo, bagay sa yo. Nou kòmanse ap teke, teke ti bagay nou. Menm lè sigarèt la pa tèlman bagay sou mwen, men m se yon nèg tou m renmen fè eksperyans men. Tankou yo la di m bagay sa pa manyen la, fò m konn poukisa. Ou konprann? Epi lè konsa mesye vin fimen, nan teke teke, m wè wood la konn, wood la nan mwen menm menm. M kontinye fimen menm. Sa se weed, premye fwa w fimen weed. So w pa t gen yon gwoup, yon kote, yon bagay kèlkonk ki te motive w t al fimen, ou te jis ret konsa w fimen? Konsa. E kounye a, kisa k vin kenbe w nan fimen bòz? Paske kounye a m santi m byen menn. Paske dèfwa, m gen dwa poze m konsa, m gen dwa panse yon bagay, epi m fimen menn, just poze menn, may mwen dore. Ou konprann? Tankou m gen dwa pral fè yon bagay, tankou m gen dwa te nève, imedyatman m fimen, m poze m menn. Ou konprann? M gen dwa, sa vle di m pral fè a, m p ap fè l vre. Ou konprann? Premye fwa moun lakay w ap konnen w fimen, kijan reyaksyon an te ye? Te gen ti cho, pa t tèlman ban m bri ke sa non. Ay, m ap fè yon bagay m pa renmen kache. Ou konprann? Kounye a la, nou prale nan eksperyans kote ou, alò, se sousi a sa, ou pral pataje eksperyans kote ou te kite Ayiti, ou t al fè yon tan Sendomeng, e pa sa? Wi. E nou pral pale de weed, kòman sa ye, nou pral pale de kòman lè w fenk rive lòt bò a, premye eksperyans ou, kòman sa te ye, kòman sa te vini, paske ou pa moun lòt bò a, lè w fenk rive, fò w fimen, ou sot Ayiti depi lè w sot Ayiti ou te konn fimen deja, lè w fenk rive kòman sa te ye? 2020, 2020 m soti. Monchè frè m, rive lòt bò a kòmsi men, li pa t fasil, sitou konnen w al nan lòt peyi men, non sèlman ou pa t abitye a lang nan, ou konprann, rive ou pa alèz men, bon, pou m byen, bon m pale avè w pi byen kòmsi, rive m se son kouzin kòmsi madanm mwen. Ou konprann? Tankou yon ti dam te gen avè Judelène, li te fè pitit m rive lòt bò a. Rive patnè, rive m te lakay manzè. Rive m pa, lè moun yo ap pale m pa konprann youn nan anyen nan sa y ap di a men m anvi fimen. E lòt bò a tou m aprann tankou fimen sigarèt bagay sa ou konprann. Lè m anvi fimen m gen dwa achte sigarèt la konsa, m fimen, men kòmsi l pa satisfè m vre. Lè m vin wè jou gen dwa pase, semèn ap pase patnè m pa janm alèz. Gen kèk grenn ayisyen, gen yon granmoun kòmsi misye gen bò 40, 45 an, misye gen yon gwo djèt ki tonbe. Misye fimen m pa t janm konnen. Nan pale a misye, m te konn al travay, misye te konn wè m pa t gen respè avè l. Men misye m pa konnen jan misye vin wè m, li renmen tanperaman bagay sa. Misye vin wè m ap fimen sigarèt. Misye gen dwa di m achte sigarèt pou li, mwen m just achte, men m vin wè misye ap fimen weed. Lè m di misye, yo m konn fimen. Epi yon demen se lè m al travay, epi lè m vini, m tou tcheke misye. Epi m di misye pou l mennen m kote l konn al achte weed lan. Te gen yon ti moto lòt bò yo konn lwe l kòmsi pou 300 goud la. 300 goud lan, ou al lwe l a sizè la, pou sizè apremidi ankò. Yon kote ki rele La Reforma. E la misye mennen m epi n al achte weed lan. Epi chak jou, lè m vini m sot travay patnè, nou se toujou fimen, n fimen, n fimen. Ata pou jodi a menm. Yeah, kounye a la, ban m di w, ou vin fè klik a misye. Men èske, Fè klik a misye, wi. Èske nan entèval 3 zan sa a, misye w fimen sèlman? Non, e pa sèl a misye. Mwen, m se yon nèg kòmsi m plis renmen fimen pou kò m. Alò, misye te vin kite zòn nan, li te vin al yon lòt kote li menm. Men lefètke misye te gen kote, li te gentan montre m kote an, kote, kòmsi kote yo vann weed lan, mwen, chak lè m sot travay, m al achte. Ou konprann? M al achte epi m gen dwa achte an aswè la tou, m al achte l pou demen maten. M gen dwa jwenn li m fimen, epi lè m sot travay m jwenn li pou m fimen. Men èske sa pa t rive w kòmsi ou gen enkonvenyan lòt bò a, tankou m ap pale de pwoblèm imigrasyon, Leta dominiken tankou pat konn baw pwoblèm pou weed la? Oh anpil pwoblèm mwen, bè dèyè kouri monchè. Ata yo vin pranm yo vin voyem la. Aprè tout tan sa yo vin pase a m bè dèyè kouri. Ok. Banm diw. Kounya la èske ou pa vin fè lòt klik nèg pou fimen oubyen ou jis reziyen w ou rete ou fimen pou kont ou toukou? Tankou etan misyon oubyen? Non mwen pa etan Sendomeng. Non lèm fin Sendomeng m vin rete pou kòm. Ata m vin isi an la. Ok banm diw. Èske ou pa gon bèl eksperyans ou viv Sendomeng avèk bòz? Oh, li gen anpil eksperyans monchè. M pataje kèlke avè nou an. Bon. Yo, ay piti eksperyans m fè men, kòmsi m se yon nèg m plis renmen poste kòmsi a fanm tou men. Ou konprann? Plis renmen poste a fanm, tankou lè w ba yon bagay kote k rele kòmsi kabarè. Kabarè kòmsi n ap di estil kòmsi jan w wè la yo, kòmsi ou gen dwa la ou wè gen fanm ki chita kòmsi y ap bwè, bagay sa, ou gen dwa bezwen moun nan, ou tcheke, bagay sa, ou konprann? Yon sòt de bòdwe, tankou yon twotwa kote gen disko, gen bagay. Plis e la ou kòmsi m konn pase tan m menm. M al la, m pa fimen pou kò m. Tankou m gen dwa ale, ou konnen m gen dwa gen de twa plòg mwen k avè m, nou woule, nou fimen. Epi lòt bò a, tankou medam yo menm plis konn bwè sèlvès, bagay sa yo, ou konprann? Epi lòt bò a, e pa kòmsi yon kote yo fè pou sa, kòmsi pou moun fimen menm, non. Se kòmsi jan w wè, tankou, isi an, m pa bliye kòman. One Blood. Non. Tankou yon kote tankou One Blood. Non, tankou kesyon w mande m kòmsi se kote sa yo se yo fè l kòmsi pou fimen menm. Ah, ok. Non, kòmsi lè m di w kabarè a, se kòmsi m ta di w kote gen fanm pou sa, lè w gen dwa vle wè fanm nan la, ou rele l, ou negosye avè l epi. Ok, ok, mwen sòti. La, ou gen dwa tout la tou, nou trip, nou fè manje nou, nou fimen, ou konprann? Ok. Men si w byen fimen, tankou nan punto a, kote w al achte l la, ou gen dwa chita la, ou fimen nan punto a, ou konprann? Tankou nan trap, jan m wè ou di l la. Ou konprann? Ok, ban m di w. Tankou, nèg, twa nèg, w ap pale de klik ou, lè w pale de klik ou, lòt bò w te plis baze avèk Ayisyen parèy ou, oubyen w baze avèk panyòl? Ayisyen. M pa pou sa, m pa pou sa panyòl, Ayisyen. Ok, èske w gen kèk eksperyans nan weed ou ka pataje avè nou? Tankou lè m ap pale, mèt se melanj oubyen yon eksperyans petèt yon lè w te fè, m pa konnen kèlkonk. Yon melanj pou m di w, lòt bò an tankou lè m te konn fimen, men tankou si m pa t konn fimen l tankou senp, jan m vin fimen l isi an la, tankou m te konn fimen l avèk wòch la. Ou konprann sa m di w la? Wòch la, kisa yo fè wòch la? Ou pa konnen? Kokayin nan, ou fè yon ti grenn bagay konsa yo vann li, epi ou fin, ou mete bòz lan, ou woule l nan bagay la kòmsi ti rele hojita. Ou mete l ladan, epi ou kraze wòch lan, ou mete l, ou woule l, ou fimen. Èske lòt bò a nou fimen, èske lè w lòt bò a ou fimen, èske se nan limè ou fimen oubyen nan kisa ou fimen lè w lòt bò a? Non, nan yon ti bagay kòmsi li gen menm koulè avèk limè a. Yo rele l hojita. Yo vann li nan boutik, bagay sa yo, men yo vann li 10 goud. 10 goud la ki se 10 pèso. Ou parèt ou achte l, e ladan ou woule l. Epi lè w ba nèg yo pa nan met tankou bagay fwap, mwen jan nèg yo mete bò isi an. Yo pa mete, yo pa sèvi avè l konsa bro. Men èske feeling weed avèk melanje a wòch la, ou èske ou panse se menm feeling li ye? Ki diferans ou panse li gen avèk weed senp lan? Li pa menm feeling nan. Lòt la fè plis efè. Tankou pou mwen, mwen li fè plis efè. Petèt lè m te lòt bò a m te konn fimen l avèk wòch la. Etan lè m vin isi an m pa fimen l a wòch. Mwen e pa menm jan. Petèt lè m vin isi an, si m fè de bal pou remèt li. Petèt mwen lafimen pa menm jan, mwen pa menm efè a, ou konprann? Se apre kèk jou, kòmanse vin abitye, abitye. Ata m vin fimen l konsa. Ok, ban m di w, èske leta dominiken pa konn ba nou pwoblèm, tankou nan, la nou ta tankou di punto, kote w di, kote w di, yeah. Tankou èske leta ayisyen pa ba nou pwoblèm kote a, pou tankou lè n ap fimen, tankou an ta di, m pa konnen kijan klik la ye, kijan sa fonksyone, èske leta ayisyen pa ba n pwoblèm? Yo pa, yo, lòt bò an menn, tankou nèg yo fimen bòz, isi an nèg yon ti jan plis lib. Lòt bò a si w pran sa pral depan paske mèt punto an li menm, li konn peye moun yo. Tankou peye an peye leta. Ou konprann wi? Ok, w ap pale de lapolis, tankou lapolis. Ok. Tankou yo gen dwa Men ou gen dwa nan lari ou kenbe weed la nan men w. Ou di, ay, nan tèl punto m sòti, nan tèl kote m sòti, non tèl nèg wi, yo rele nèg la. Imedyatman yo rele nèg la, epi yo mande, a, tèl moun la, nou te sot kote w lan? Epi l di wi, y ap ba w, y ap ba w vag. Ou konprann? Men si w gen kòb sou ou tou, ou ba yo, y ap lage w. Men si w pa gen anyen sou ou, y ap ba w nenpòt 15 an prizon. Pou sa vle di, nou ta ka di nèg yo travay de konsè avèk moun k ap vann weed nan, nan. Ok, ban m di w, apa de sa, Ayisyen, tankou nou konnen kijan konjonkti lan ye, tankou jan souvan Ayisyen ap pale de Dominiken pa vle wè Ayisyen. Èske tankou migrasyon, kijan nou jere sa lòt bò a? E koze weed, vin rann met sou weed, oswa fimen weed lòt bò a, wè sa m di w? Kijan Ayisyen wè nou lòt bò a? Kijan nou menm nou, alò pa Ayisyen non. Tankou lòt Ayisyen pa wè nou? Non, n ap pale de Dominiken. Kijan Dominiken, lè n vin achte weed nan men nèg yo, èske nèg yo pa travay? Èske menm sistèm rasis n ap pale a, èske l pa toujou egziste lakay nèg sa yo? Non, tankou Dominiken an pral wè, tankou konsè, bay, tankou moun y ap di Dominiken pa vle Ayisyen an, men e pa vre menn. Ou konprann? Dominiken an pral pale la konsa, pral depan jan l wè w lan. Ou konprann? Tankou egzanp, gen nèg ki konn al lòt bò an, jan nèg yo ap fonksyone isi an. Yo tire mawo sou li, agoch, adwat, konsa li nan lari an tou, ou konprann? Donk, si w nan lari a, ti rad ou byen nòmal sou ou, paw la p ap di w anyen, ou konprann? Premye fwa w ap fè melanj weed avèk crack, avèk wòch alò, weed a wòch la, kijan sa te ye? Oh, bèl feeling mwen. Lè m fin fè bagay sa yo, fò ta di etwal mwen m ap touche mwen. Se espas y ap vann weed ou di k rele Punto a. Èske, kijan Dominiken fonksyone Ayisyen k ap fimen weed la? Ou trankil, yo pa ba w chalè, poutèt yo gentan konnen e achte ou vin achte l. Depi ou vin achte l la, ou gen dwa alèz pou fimen l. Ou alèz pou fimen l. E koze fanm, kijan sa ye lòt bò a, tankou fanm k ap fimen weed yo? Tankou si yo ba yo pwoblèm yo menm? Non, yo pa bay medam yo pwoblèm non. Epi medam yo plis pran poud tou yo menm. Lè w di poud, w ap pale de kokayin? Kokayin nan. Yo pa tèlman fimen. E si w jwenn kèk grenn ki fimen, se tankou basiw. Lè m di w basiw la, se kòmsi yo pa met wòch lan ladan. Jan moun yo ap fimen nan leme ayisyen an, se konsa yo rele lòt bò a. Apa de sa, ou pa gen yon eksperyans ou te viv lòt bò, petèt yon lè w te anvi fimen, ou pa t gen kòb, kijan sa te ye pou ou? Tankou lè w anvi fimen, lè w anvi fimen, ou pa gen kòb, kijan w jere sa? Gen dwa anvi fimen kòmsi men yo gen lekòl m pa fimen. Konprann? E nan zòn nan, moun yo abitye avè m, gen de kòlma, m gen dwa pa nan kòlma la, m di a prete m tan. Epi yo prete m ni, epi m al dèyè wout mwen fimen. A di m toujou gen wout mwen pou m fimen menm. Konprann? M toujou achte l an gwo tou, m kite l la. Konprann? Tankou m gen dwa sot travay vè lè konsa, m annik vini, m tou al achte l, m tou mete l la. M gen dwa konnen m ap fimen aswè a, depi se lè m vini, m ap jwenn yon kòb. Men sa pa janm rive w tankou w anvi fimen yon lè w pa gen kòb, oubyen sa pa konn rive w? Sa konn rive m, tankou m gen dwa rive m pa gen kòb lan la. Men m toujou gen kòlma, tankou lè m pale de kòlma la, gen boutik, gen plizyè boutik, yo konnen m la. M gen dwa parèt la, m mande prete kòb, y ap prete m li pou m fimen. Ou konprann? Ok. Apa de sa, eksperyans ou nan weed, kisa sa di w? Èske tankou, selon ou menm ou estime weed pa deranje w nan anyen? Non, weed pa deranje m nan anyen. Li pa deranje m nan anyen, okontrè. Ou santi eksperyans ou ak weed, se youn nan pi bèl bagay ki te ka make w nan lavi w menm? Bon, m p ap di kòmsi pi bèl bagay, men kòmsi, tankou lè m t ap leve timoun, tankou sa m te konn tande y ap di a, men e pa sa m wè l ye vrèman. Ou konprann, tankou egzanp, yo te konn di w, tankou lè m ap leve timoun, yo konn di, tankou m konn tande manman ap pale, papa ap pale, a, depi moun fimen, w ap vòlè, w ap sesi, l ap fè fou. Epi lè kounye a, men lè m ap fimen, men e pa sa m wè l ye ditou, men. Èske w panse w gen ide alavni pou w ta kite fimen? Dèfwa m konn di sa, dèfwa m konn di, a, m ap fon poze sou fimen. Men m gen dwa leve vre 2 jou, 3 jou, m tounen nan fimen ankò. Kisa w panse k fè w pa ka kite l? Bon. Sa m ap di kòmsi, gen dwa e feeling, bon m mèt di se feeling nan men. Ou konprann, paske lè w pa fimen avèk lè w vin fimen pa menm bagay la menm. Ou konprann? Tankou jan m te di l la, tankou ou gen dwa an kòlè konsa menm, ou gen yon bagay w ap panse avè l, ou annik fimen menn, epi may la dore, ou poze w, ret trankil. Ou konprann? Sa pral pèmèt tankou si w pa fè l, ou vin eksite, ou gen dwa vin sou emosyon w panse avè l, e sa pral pèmèt ke ou vin gen anvi fimen an, fò w fimen. Ou konprann? Ok. So, apa de sa, apa de sa, tankou nou ta di ou sot Sendomeng, ou antre isit, ou, èske kijan feeling nan ye? Paske èske ou toujou jwenn wòch la pou met nan weed la, oubyen èske ou reziyen w pran l? Kijan sa ye? Non, m reziye m, m pa fimen la wòch la ankò. Kounye a, kijan feeling nan ye si l pa t menm? Ti fwak mwen, mwen menm m woule met ti fwak mwen, ti krazòs mwen. Vin fimen, m pa fimen la wòch la ankò. Ok, so ou estime se yon mal ou t ap fè tèt ou, oubyen ou estime se yon, kijan w wè sa? Mal non. E pa mal. Petèt jan m te di w la, m son nèg kòmsi m renmen fè eksperyans men. Tankou si w pale m de sa la, m vle mwen menm fò m konnen l. Ou konprann? A di tankou n ap pale de wòch la, tankou krak la, depi w pran l, w ap bagay la, so, m eseye l. Li pa fè m anyen men, m vin la men. Just poze. Ou konprann? So, selon menm, reyalite ou nèg k ap fimen weed Sendomeng nan avèk reyalite nèg k ap fimen weed Ayiti a, paske w fè tout eksperyans yo, e kijan w konpare sa? Kijan w wè sa? Tankou an palan de weed, si w lòt bò a tankou. N ap pale ni nan mòd de vi tankou fason, an ta di Ayiti, isit, ou konnen lapolis pèsekite nèg k ap fimen weed anpil. E lòt bò a, petèt yo, li menm, m panse l ka menm jan, men sof ke jan w te eksplike talè a, li plis soulaje paske Leta dominiken pa twò bay ba w pwoblèm nan fimen. Non, e jan m di w lan, tankou chèf yo, jan m di w lan, ou gen dwa, Punto gen dwa la epi gon kwatèl la, ou konprann. Chèf la p ap tèlman renmen dlo vrèman, men paske w ap peye, gen nèg yo peye chak mwa, yo gon kantite kòb yo bay. Ou konprann? Chak mwa nan gen yon kantite kòb yon nèg bay. Depi w peye, yo p ap anmède w. Èske w gen yon konsèy pou nèg k ap fimen weed? Nèg k ap fimen weed, lè m di nèg k ap fimen weed, kwakeseswa se nouvèl jenerasyon an, tankou timoun 10, 13, 14, 15 an, oubyen nèg ki fimen deja, oubyen nèg ki anvizaje fimen, èske w gen yon konsèy? Bon, konsèy la, e pa yon bagay kòmsi mwen menm fè non, kòmsi pou m di, a, yo, m ap ba w yon konsèy. Ni gon moun tou vin di m, w ap ban m yon konsèy, ou konprann? Men kankou jan w di m nan, sa m ta di men, yon moun k ap fimen, fimen byen sèlman, men konn poukisa w ap fimen l tou. Pa wè kòmsi si m ap fimen la, lefètke m ap fimen, m gen dwa pran gou la, ou chwazi fimen poutèt ou wè m ap fimen, non. Ou konprann? Fimen, konn poukisa w ap fimen. Sèl sa menm. Apa de sa, e pou moun k ap, yon nèg ki, nou konnen jenerasyon k ap vin la fimen anpil, e nou konnen nan kantite k dèyè, nou ta ka di, anpil nèg gen pou fimen. Èske w gen yon konsèy pou nèg ki gen pou antre nan mouvman an, ki sa l t ap ye? Nèg ki gen pou antre nan mouvman an. Paske gen nèg pandan n ap pale la. Konsa kòmsi m pa ka fin reponn. Se paske mwen menm fimen m konn kijan kòmsi mwen menm m santi m mwen menm. Ou konprann? M gen dwa fimen weed lan men yo, m pran plezi m ladan, m gentan wè ki efè l fè sou mwen, m santi m alèz avè l, m fimen. Sa poko janm rive w lapolis kenbe w e. Sendomeng wi, yo isi non. Sendomeng yo konn kenbe m. Tankou èske nèg yo, ou pa konn gen bòz sou ou? Yo kenbe m yon sèl fwa yo te jwenn bòz sou mwen. Men apre sa yo pa janm jwenn bòz sou mwen. Yo konn kenbe yo pa konn jwenn bòz sou mwen. Ki te reyaksyon nèg yo? Kijan nèg yo te reyaji avè w? Nèg yo pran m patnè mwen, pa yon blòdè ki rele Gougoul menm. Yo boure nou nan bakòp patnè. Nèg yo kòmanse fouye nou. Yo jwenn yon bwa alimèt m te gen, li te gen pil bòz ladan li menm. Li te vid, li pa t gen bwa alimèt ladan. Pale, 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 patnè, nou negosye a nèg yo, frè. Nou bay nèg yo yon ti kòb, patnè. E nèg yo voye nou ale. Si ou gen bagay w ap ajoute pou n fini, se kisa l t ap ye? Ke Bondye chanje Ayiti. Ak weed, ak weed pou l chanje l? Ak weed. Ebyen nou remèsye w, Bigo. Nou remèsye w. Yeah, mwen remèsye w, frè. Mèsi tou. Yeah, yeah.